Bonjou, bonswa, depandaman lè w pral gad ti videyo sa, se Haitian News TV ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou pote pou ou yon ti videyo. Jodi a se samdi 18 septanm 2021, pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou nan nivo entènasyonal lan, plis pase 10 mil imigran k ap chache refij nan peyi Etazini twouve yo anba yon pon nan Texas plis pase 3 jou. Donk n ap mande pou otorite ayisyen yo kapab foure bouch nan koze sa. Lòt pwen nou genyen pou n pote pou ou, medam mesye, nan peyi Dayiti, chèf gang G9 lan, Jimmy Cherizier alyas Babekyou, te pale nan mikwo laprès pou l kapab denonse yon seri move zak Leta ayisyen ap fè, espesyalman ranje dwèt li sou sektè demokratik lan, nonmen non tou Nenel Cassy avèk André Michel, ki genyen 500 milyon goud nan men yo. Nan peyi Dayiti, medam mesye, non premye minis Ariel Henry pa sispann site nan konplotaj sou zak asasinay ki te fèt sou chèf leta ayisyen an, Jovenel Moïse, nan domisil prive lakay li. Donk se pwen sa yo n ap genyen pou nou pote pou ou nan nouvèl sa a ke nou ap prezante w lan. Rete branche, n ap tounen pou n kapab ba w plis detay. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Haitian News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Mèsi. Plis pase 10 mil imigran, medam mesye, nan sitiyasyon konplike ant peyi Meksik avèk peyi Etazini. Donk se ti videyo sa ke nou pral fè w viv, rete branche avèk nou pou nou kapab montre w kòman sa te ye. Nan peyi Dayiti, medam mesye, chèf gang G9 la, Jimmy Cherizier alyas Babekyou te pale nan mikwo laprès pou li te kapab lonje dwèt li sou leta ayisyen e ki pa sispann maspinen popilasyon an nan povrete. E lonje dwèt li tou sou sektè demokratik lan, espesyalman nonmen non e Mèt André Michel avèk Nenel Cassy li di ki genyen 500 milyon goud nan men yo, donk pou yo pran plezi yo. Donk nou pral envite w viv e diskou ke chèf gang sa a, nou kapab di chèf gang G9 lan, Babekyou, donk te pote nan mikwo laprès. G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ap denonse tolalito politik k ap fèt ant politisyen tradisyonèl, tilolit pou pataj gato pouvwa, pandan mas popilè yo kontinye ap kwoupi nan kras. N ap denonse 500 milyon goud ki nan men André Michel, Nenel Cassy ak lòt vòlè parèy yo. Pandan anviwon 130 mil fanmi nan Sid, nan Grandans ak nan Nip ap dòmi nan seren, lè lapli tonbe, moun yo gen gwo pwoblèm, espesyalman moun andikape, fanm ansent ak timoun pa gen kote pou yo rete. Nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou jire pou nou kontinye pote revandikasyon mas yo. E nou p ap fè bak. Jan granmoun toujou di l, si abitan pa plante, lavil p ap manje. Ebyen, jodi a, tranblemanndetè 14 out pase a mete lapeyizànri ayisyèn ajenou. E nan jou k ap vini la yo, Pòtoprens pral peye sa trè chè. Paske peyizan nan Gran Sid la depouvi non sèlman de kay yo, men de tout resous ekonomik yo, lè yo pèdi jaden, bèt elatriye. Malgre pwodiksyon lokal la pa sifi, men jodi a ka a vin pi grav. E nou menm, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, n ap pwopoze Leta a Yon solisyon ki rapid, efikas e dirab, atravè reprezantan kolektivite teritoryal yo ak pwoteksyon sivil, nou deja drese yon map ki moutre ke nou gen ant 130 ak 140 mil fanmi ki pèdi kay yo. E kòm nou konnen l, pi gwo nesesite viktim yo se kay pou yo rete. Paske peyizan an gen tè, li ka plante, li ka pwodui manje, li ka fè elvaj pou rekòmanse lavi l. Sa vle di, chak kiltivatè se yon antreprenè. Alò, nou pwopoze pou Leta atravè FDI ak Bank Santral fè yon prè de demi milyon goud ak tout fanmi ki pèdi kay yo, konsa viktim yo ap ka rekonstwi kay yo byen rapid e envesti rès kòb yo rete a nan travay latè ak elvaj, elatriye. Konsa, Leta kapab bay moun yo yon premye ane de gras pou pèmèt peyizan yo rekipere yo, epi bay viktim yo 20 tan pou ranbouse dèt la. Se pa yon kado, se yon prè, e nou konnen ke kòb sa a egziste nan FDI, nan Bank Santral, nan ona. Nou konnen si trajedi sa a se te moun ki nan klas boujwa ki te frape, yo t ap gentan ba yo franchiz, yo t ap gentan al pran lajan nan ona pou peye sou 30 an. Yo t ap gentan bay plizyè milya goud nan FDI san enterè. Men, poukisa jodi a, menm konsiderasyon menm konsiderasyon an pa ka fèt pou Ayisyen natif natal tè grenn yo? Moun sa yo ki se ren ekonomi lokal la, yo menm ki ba nou manje, yo menm ki peye taks, kontrèman ak gwo boujwa ki nan kontrebann. Sa pa anpil kòb non, mwens ke yon milya dola ap fè l wi. Se yon se pou 3 depatman mezanmi. Non sèlman n ap rezoud pwoblèm lojman an, n ap relanse pwodiksyon lokal la, n ap kreye anplwa nan sektè konstriksyon an e n ap enjekte lajan dirèk nan ekonomi lokal la. Si nou panse ke sa twòp pou nou fè, si nou panse ke sa twòp pou nou fè pou moun nan Sid, Grandans ak nan Nip, ann tann pou n tande ann tann pou n tande kantite lajan yo pral ba nou nan rapò k ap gen pou sòti nan ti prela ak ti kit manje. N a ba nou repons. Pou fini, n ap egzije yon fèy de wout a gouvènman defakto ak gouvènman defakto ki defini aklè kòman aksyon gouvènman sa a pou rezoud diferan pwoblèm k ap brase bil popilasyon an. 1, Pwoblèm enflasyon ki kreye plis grangou chak jou nan peyi a. 2, Chomaj ki mete tout yon jenès ajenou, ki lakoz tout krèm peyi a se Chili, se Brezil ak Repiblik Dominikèn yo oblije ale chwe tèt yo. 3, Kreye pwogram palyatif pou pèmèt moun ki pi ba yo rale yon souf, pandan n ap egzije aktè yo pou sispann goumen pou pouvwa, pou travay pou kreye yon klima pou gen estabilite pou pèmèt pèp la rale yon souf. Yon lòt fwa, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ap salye kouraj pèp ayisyen an, sitou sila yo ki nan plis soufrans, plis kalamite yo. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout angaje n yon fwa bò kote sa ki pi fèb yo. E nou sèmante 77 fwa 7 fwa nou p ap bay lege paske viktwa se pou pèp k ap lite. Viv lit ayisyen an, viv rezistans popilè a, chapo ba pou tout moun. ki kwè yon lòt Ayiti posib. Lawouze taye banda, tout tan solèy poko leve, jou a la. Se pou Granmèt lavi a beni peyi Dayiti, se pou Granmèt lavi a beni chak grenn moun ki nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Ke Bondye beni Ayiti. Mèsi enfiniman ou menm ki te pran tan w pou w te ka gade ti videyo sa a. Donk, mèsi difèt ke ou kite yon ti like. Donk, nou la pou n toujou enfòme w. Pa bliye ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la. Babay a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou tout. Tchaw tchaw.